Maten an m ap gade yon videyo nan YouTube kote y ap pale ki kote gang yo pa ka mete pye paske moun kote sa yo mete tèt ansanm pou ke yo fight gang member sa yo. Premye bagay ke m ap di nou, Ayisyen m yo k Ayiti, pa gen moun ki ka fè anyen pou nou awotan nou menm ki pou fè pou tèt nou. Nou konnen Ameriken an, pou ke li ede nou, richès ke nou gen nan peyi nou an, fò nou ba yo ladan yo. E Ameriken pral fè, ap fè lòt peyi pa sipòte nou. E konsa yo jwe jwèt yo, e konsa yo play dirty. Ok? So, pa mete espwa nou sou lòt peyi. Lontan lè m t ap leve, te toujou gen zenglendo, men li pa t jan li ye kounye a la. Ayisyen m yo toujou goumen avèk zenglendo yo. M sonje lè ke m te timoun, nan te gon epòk kominyon, kote te gen yon gang member, kote yon pakèt zenglendo te antre ka moun sa yo. Yo te kouche manman, yo te kouche papa, yo te kouche pitit. Avan yo touye manman, avan yo touye papa, yo fè papa kouche avèk pitit, oubyen frè kouche, pitit kouche avèk manman. E te yon pakèt bagay ki te lèd yo te konn fè. But Ayisyen te goumen, yo fè sa. Lè ke m te piti ankò, wè bagay ki rele boule, koupe tèt, boule kay la, li te egziste. Wè kote mo ki rele pè Lebwen, kote Ayiti, lontan lè m t ap leve, lè yo kenbe yon vòlè, lè yo kenbe yon lougawou, yo mete kawotchou sou moun nan. Yo lage gaz sou moun nan, yo boule moun nan tou vivan. Sa yo te konn fè a, yo te vin stop yo. Nou menm Ayisyen, bagay ki rele goumen an, nou konn fè l. Bagay ki rele touye moun, mete dife sou moun yo, vivan, nou konn fè l. Gang member sa yo pa ka kanpe devan nou si nou tout mete tèt ansanm. Mezanmi, mete tèt ansanm. Ann pran yon example. Si Leyogàn genyen gang member, fò kote moun Jakmèl avèk lòt kote ta vini pou ede moun Leyogàn yo. Mete dife sou vagabon k ap sal peyi a. Mete dife sou vagabon. M pa kwè m ap fè videyo sa an anglè. I don't think I'm gonna do it in English. Mwen kwè nan Pè Lebwen. Mwen kwè nan boule, koupe tèt, boule kay. Depi se move bagay ke moun ap fè nou, goumen pou nou sove peyi a. Bagay ki rele gouvènman ayisyen an nou pa genyen l, se yon pakèt bann vòlè, se yon pakèt bann visye. Se yon pakèt ti sousou. Lapolis, ann bliye sa. Ase. Mwen menm se m pa Martin Luther King, se Malcolm X mwen ye. E Martin Luther King ki t ap fè, k ap mete lapè. M pa Martin Luther King, m se Malcolm X. Malcolm X, tankou Malcolm X konn di, eye for an eye. Ou fout mwen yon kalòt bò figi m, m fout remèt ou li bò figi w. Ou fout mwen yon kout pwen nan je m, m fout ou yon kout pwen bak nan je w, se sa k rele eye for an eye. Ayisyen m yo, mete tèt ansanm. Kòmanse boule vagabon. Nou vle di m, yon zòn, si gen nenpòt 5 gang member, ann di 10 gang member, ann di se yon tankou Jakmèl. Moun Jakmèl pa ka mete ansanm pou ke yo fout touye moun sa yo, pou ke yo koupe tèt moun vagabon sa yo. Bon, mwen menm mwen deside, mwen menm ta konnen ke nou ap mete ansanm. Wè bagay manifestasyon an pa fè l ankò, paske se tan nan n ap pèdi. Bagay nou wè nou gen lontan n ap fè manifestasyon, sa pa regle yon mèd pou nou. Lè nou pran yon gang member, mete kawotchou sou yo, mete gaz sou yo. Avan nou touye yo, make sure nou koupe kòk yo. Mwen menm e konsa mwen menm lè ke m t ap leve, mwen menm m konn wè Ayisyen m yo, ki rele Ayisyen m yo konn fè yo. Epi w ap wè si sa p ap stop. Chak gang member nou pran, nou koupe men yo, nou koupe pye yo avan nou mete dife sou yo, ou t ap wè si yo p ap chanje. Ase. Ase. M bezwen vin nan peyi m. M pa yon bèt, m pa ka nan yon peyi pou m ap travay 365 jou enka. Fò m ka ale nan peyi m yon fwa, de fwa nan yon ane pou ke m al chita relax mwen, al manje chen janbe. Pou ke m al kote bò yon machann akasan pou m chita a 7 è di maten, 6 è di maten pou m chita pou m al bwè yon akasan bò yon machann. Ase. Kòmanse koupe tèt vagabon. Kòmanse koupe kòk yo, mete dife sou yo. Vivan. M garanti nou, w ap wè si yo p ap chanje. Plenyen, pa gen moun. Wè nan peyi isit, ou gen dwa plenyen. Ou plenyen, ou plenyen, ou plenyen, plenyen, guess what? Se devenn w ap lage nan mouda w. Toutotan w pa leve pou ke w di ban m ba mounda m twa tap. Ban m al frape pòt ka yon moun. Lè m di w ka yon moun, m ap pale w de blan wi, paske al frape pòt ka ayisyen, se kòmsi se vann w al vann tèt ou nan zobop. Boule tèt kaka yo, mete dife sou yo vivan. Endepandans nou te pran, Ayisyen pote a, zansèt nou yo te goumen pou ke li te libere nou nan esklav la, e pa pou granmesi. E pa chita yo te chita t ap plenyen. Enough is enough. M ta konnen tout moun ap mete men. Tout moun prale. Instead of manifestasyon pou nou tout ap mache avèk manchèt nou. Gen zam nou pou n ap touye vagabon, vagabòn. I'm sure ke gen fanm ki ladan. Ou t ap wè si sa pa t ap stop. Pa pè pou nou mouri. Pou ke nou bay lòt lavi. Mwen menm mwen dispoze mwen menm pou ke m al nan lagè.